Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou n rejwenn nou pou n kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon sou chanèl pa w la. Gon lòt zen deyò a la, fwa sa, se pa videyo sèks medam yo ki pran lari, se gwo goumen ki pete nan legliz katolik Sen Mak la kote Pè Wilson, Pè Wadson Louis li menm ki se kire pawas Imakile nan Sen Mak, ebyen monpè atravè yon voice li mete deyò, li lage koze nan lari kote li avili monseyè ak lòt pè legliz katolik la daprè sa l fè konnen ki nan fè krèy, kouche jenn fanm e l fè konnen pè sa yo tout gen mennaj anndan legliz katolik Sen Mak la, an nou tande ansanm avèk mwen deklarasyon pè Wadson Louis. Dosye legliz katolik, pwoblèm ki gen Sen Mak. Nou pral tande odyo pè Wadson Louis. Paske depi bagay la pran lari, donk li nan maten deba. Nou pral tande odyo pè Wadson Louis. Pou nou ka konprann sa k pase nan Sen Mak la, pwoblèm legliz katolik, madam, mesye, donk nan Sen Mak. M pa bezwen konnen si genyen trèt ladan l, a si pa gen trèt ladan l. Si gen ipokrit ladan l, a si pa gen ipokrit ladan l. M pa bezwen konnen si gen fanm pè ladan l, a si pa gen fanm pè ladan l. Men, lavi pa m menase pa levèk di dyosèz e m ap mete nou okouran apre m fin mete fanmi m okouran. Sa pa nwi m, sa m ap di la kòm vòys, l al jwenn evèk la oubyen l al jwenn pè. Paske pè yo, yo menm yo di w, chak grenn pè ki pase Senmak, yo gen mennaj yo. M pa ka di si se vre a pa vre. Sa pa nwi m. Men m ap di l, Monseyè Peyan rele m nan telefòn e m ap repete egzakteman sa Monseyè Peyan di m, paske m ap chèche yon lòt telefòn pou m te tepe vwa Monseyè, m pa kapab, m pa ka jwenn li, m pa t gen moun bò kote m nan. Monseyè Peyan di m, Pè Watson, ou konnen m te apresye w anpil, m te renmen w anpil, m montre w sa a plizyè okazyon ke m te apresye w anpil, m te renmen w anpil. Men monchè, m regrèt. M regrèt m te genyen apresyasyon pou ou. E m wont tèt mwen paske m te genyen apresyasyon pou ou. M di, a bon? Monseyè, wi, wi, m regrèt enfiniman. Paske yo di tout moun Senmak, moun Senmak rele, pè k ap travay Senmak rele, moun aletranje rele, telefòn mwen vle kraze, tèt mwen prèt pou eklate. Yo di m, Monseyè, tout sa k ap pase Senmak yo, se Pè Watson ki dèyè moun yo, se Pè Watson k ap fè l, inikman Pè Watson k ap fè l. M di, o, Monseyè, gwo deklarasyon fwa. Li di m, wi, se sa yo di m. Moun k ap travay, moun Senmak, moun pè k ap travay Senmak yo, moun aletranje, tout moun ap rele m, y ap di m, se ou ki dèyè sa k ap fèt la, se ou k ap kraze dyosèz la. Antouka, mwen di w sa. Lavi pè yo ki kouche nan presbitè Senmak la sou kont ou. Sou kont ou. Monseyè Peyan ki rele m li di m sa. A m pa la Monseyè Peyan. M pa la Monseyè Peyan. M di Monseyè Peyan, w a sonje m te di w, te m eksplike w sa k ap pase Senmak la. M te eksplike w li a plizyè repriz. Sa k ap pase Senmak la. Ti mesye sa yo k ap fè rezistans kont ou a, se Vitès avèk Alcide ki te fòme yo kont Venel. Yo bay ti mesye yo envantè yo te fè lè y ap kite pawas la. Yo ba yo tout rapò relve de kont labank. Yo ba yo menm rapò yo voye ba ou. Yo bay ti mesye yo. Ti mesye yo gen tout dokiman nan men yo. Epi Vitès planifye reyinyon pou fè ak ti mesye yo. Ti mesye yo vini avèk dokiman nan men yo. M di m te vikè, m te kire Senmak. Kote yo jwenn dokiman sa a? Mwen ki te ba yo l? Kounye a, Vitès te di kire Senmak la se li ki pou nome l. Li ba ou li, ou nome l. Enben, mesye yo fin fòme yo kont Venel la, yo pa dakò Jano paske gen ladan yo di yo te viktim de Jano. Yo gen kontansye a Jano, yo pa dakò Jano. Mwen rele w, m di w sa a plizyè repriz, paske m konnen y ap chèche yon moun pou yo lage sou do l kanmenm. E mwen menm m pa gen chans, m rele w, m di w sa twa, kat fwa. Ou moutre m ou konprann. Men kou Vitès pale avè w, Bonnanj ou pati. Donk kounye a, ou fè w tounen pòtvwa pou vin di m, rele m nan telefòn pou di m, moun Senmak di w, pè k ap travay Senmak di w, moun aletranje ap rele w, sa k ap pase Senmak la, se Watson ki dèyè l. M di Monseyè mèsi. M di Monseyè gen nan peyi m gen sa yo rele ve. Fè ve a pou wè, w a sezi wè si se pa nan kan pa w la k ap gen rèl. M di mèsi pou tout sa ou te pyeje, ou te tann pou mwen kòm pyèj, paske ou te mete m nan komisyon. Ou konnen m te kriminèl, ou konnen m te vagabon, ou te mete m nan komisyon. M di men Monsenyè, si m te dèyè ti mesye yo, tenten mwen ap voye di sou rezo sosyo yo, yo pa t ap di, yo t ap di yo byen. M t ap byen fòmile yo paske m gen prèv a konviksyon mwen menm. M t ap ba yo tout vrè done yo. Yo pa t ap di tout tenten sa yo. M di kòm son kòm ou di m lavi pè ki kouche nan presbitè Senmak yo sou kont mwen, mwen lavi pa m sou kont chyen yo paske se yon manman chyen ki te fè m. M di, yo fè yon SOS, yo mete non m ladan l, sa pa di w anyen. Donk kounye a la ou vin defann SOS la. Ou vin defann SOS la. M di misye oke. Enben, mezanmi, m te toujou di nou depi yo atake m, pwoblèm nan ap fini. M mete fanmi m okouran, m met avoka m okouran, enben kounye a, m ap al chèche prèv a konviksyon. M ap chèche paske evèk la lage m. Si l ka pran pozisyon pou mesye yo, e m di monsenyè ou bliye Vitès se yon pedofil? Vitès se yon pedofil. M te fè staj a Vitès, fi ki k ap dirije lekòl, tifi k ap dirije lekòl Vitès la, li nan premyè ane li te fondamantal wi. Kounye a se Vitès sa ou pou m ap defann? M di enben oke. M di monchè, moun ki rele w, si gen moun Senmak vre ki rele w, ki di w se mwen menm, se petèt ti mennaj nèg yo a moun k ap defann Degouden nan men nèg yo ki rele w. Si se moun Senmak ki rele w vre. E pè ki pè ou di ki rele w yo, se Ralph. Paske Ralph, li, m te gentan konnen gen pè ki rele m ki di mwen Ralph ap pale, ap pale mal, ap di se mwen k ap fè sesi, se mwen k ap fè sela. Men m pa t voye Ralph al kouche fanm non nan presbitè Senmak pou l te gen pwoblèm ak ti mesye yo. Antouka mezanmi bagay la gate wi. Li gate pou bon. Bagay la gate, li gate pou bon, donk pwoblèm nan legliz katolik e nan Senmak, e son dosye nap swiv isi a donk nan emisyon Maten Deba, e la nou genyen e dwa de repons pou kèlkeswa moun ke Pè Wadson Louis site non l maten an nan emisyon Maten Deba, keseswa Monseyè Peyan, keseswa Vitès, keseswa Ralph ke li site non yo donk nan emisyon Maten Deba, e depi yo vle yo kapab rele pou yo kapab bay pozisyon pa yo, egalman donk presizyon pa yo. Donk sa vle di ke pwoblèm sa a li poko ap fini nan Senmak, e jodi a kiyès k ap viktim, se son les fidèles de legliz katolik a Senmak. Jan ke m te anonse l talè a nan emisyon an, se ke moun Senmak, fidèl legliz katolik yo ki fè pati de kominote a, yo estime ke gon jesyon k ap mal fèt donk nan pi wo nivo legliz la nan Senmak, ebyen yo te pran desizyon pou yo fèmen pòt legliz la. La, depite pèmanan la tout Esaïe César Galette, nou konprann pi byen sa n t ap pale talè a la. Bon wi, wi. Donk veritab dezòd anndan legliz. Men, e pa se tout enstans sosyal oubyen de sosyalizasyon yo ki ap eklate. Pè ap site nan bagay, fè bagay a timoun, a timoun, rete mezanmi. Bon, kote moral la ye la? Tèt chaje. Kote moral la? Eh, gason mouko, kote moral la ye la? Non, men se legliz katolik, legliz katolik kòmsi la ou konn sa, gen yon pakèt nèg la, legliz katolik se masisi yo ye. Donk yo fè bagay avèk timoun, e dayè le pap, plizyè pap pran pozisyon deja sou kesyon sa, sou kesyon pedofili. Donk anndan legliz la, kòman nèg ou ka vre rete ou di ke ou fè vo a Bondye ou pa janm fè bagay. Èske m pa ba w manti, ni fanm tou. Tèt chaje wi. Donk son kesyon de blòf nèt ale sou tout lalin. Ok, sou tout lalin. Bon, antouka, son dosye n ap swiv isi a. Bonjou Louko, bonjou e tout e zanmi ki deja abò, ki deja konekte emisyon Maten Deba. Se yon plezi pou nou ansanm maten an Louko, pou nou fon ti pale de sa k ap pase nan Senmak, de sa k ap pase nan ba Latibonit. Trè byen. Galette se korespondan nou donk, alò, Baba se korespondan nou donk, Senmak, w va mete donk foto korespondan nou. Ok. Kòman sa ye, kòman sa ye nan Senmak? Alò nou gen 2 pwen pou nou wè ansanm maten an sou kesyon Senmak. Dabò, dosye legliz katolik la, kote ke gen de fidèl ki t al fèmen pòt legliz katolik la, epi dosye 2 jèn ke yo jwenn mouri nan machin donk nan Senmak. Wi, efektivman, yè ozanviwon de 5 a 6 zè nan maten, daprè jij Joël Althénor ki se jij annapre nan tribinal de pè nan vil Senmak, ebyen li fè konnen ke li te resevwa apèl lapolis, kote ke lapolis te alète l ke gen yon machin ki gen 2 moun ki ladann e ta sanble ke se 2 moun ki mouri. Efektivman, daprè jij Altenor, li te dirije l dirèkteman sou boulva La Libète nan vil Senmak, kote ke yo jwenn 2 moun sa yo nan yon machin, e kò yo pa gen pyès mak ladan l, pa gen mak bal, pa genyen blesi sou kò yo, se Clermita Milius ki nan ozanviwon 20 lane, daprè jij Altenor, paske yo pa t jwenn pyès sou li pou yo te kapab wè ki laj li. Genyen tou Samuel Pierre alyas Ti Kanmsou, li menm ki genyen 30 lane, daprè jij Altenor, yo jwenn tou lè 2 moun sa yo nan machin sila sou boulva La Libète nan vil Senmak ozanviwon de 6 7 è ke jij la li menm li te fè konsta. Machin nan pa t ap mache daprè jij la e pòt machin yo tou pa t lòk toujou daprè jij Altenor e Louko Désir. Enben, alò premye eleman ankèt yo pa, e sa k di, e poko gen anyen ki di? Jiskaprezan, jij la fè nou konnen ke 2 telefòn mesye dam yo, yo retwouve nan machin nan, yo nan grèf tribinal de pè a. Ankèt la pral koumanse, men jiskaprezan, premye eleman enfòmasyon yo, se ke moun yo pat gen mak blese sou yo, yo jis jwenn yo kouche nan machin nan, e yo mouri. Se sa enfòmasyon ye jiskaprezan. Trè byen. Ok, donk se yon dosye ke n ap swiv isi a nan Maten Deba. Bon, kòm Ayiti pa gen ankèt, nou p ap janm konnen ankò. Paske la fò ta gen medsen lejis pou yo ta fè otopsi kadav yo, pou yo ta konnen donk sa bagay la ye. E se vrèman domaj. Ok. Dosye legliz katolik nan Senmak, sa l ye? Dosye legliz katolik, fòk nou di nou ke depi lane dènyè, gen yon gwoup de pwotestatè, yo menm, ki te leve vwa yo pou yo di Pè Venel, li menm ki te kire pawas la, ke l t ap mal jere pawas la. Enben, sa te vin lakòz, pa la swit, ke Pè Venel li menm, yo te retire l kòm kire pawas la. E depi lò, se yon komisyon ki genyen Pè Watson, kèlke pè ki, Pè Watson Louis, kèlke pè ki nan kolèj Jamestown, se komisyon sa a ki t ap dirije legliz la. Toudenkou, vin gen yon lòt komisyon ke Monseyè Yves Marie Péan voye vini legliz la, ebyen fidèl yo ankò, yo leve kanpe anfas nouvo komisyon sa a. Yo fè konnen ke legliz la li fin kraze, e tout lajan legliz la se bay monseyè ke yo voye lajan sa yo, legliz la pap fonksyone, yo bezwen yon lòt kire, yo pa dakò komisyon ki vin la. Men fòk mwen di w tou, se yon dosye ki vin vrèman konplike, paske genyen Pè Watson Louis, ki se direktè ekòl presbiteral nan vil Senmak, ki te nan tèt komisyon an, li menm ki gen yon voice ke li lage sou gwoup legliz presbiteral, sou gwoup legliz Notre Dame, ke li menm l ap dirije, ki nan zòn Fleranso. Nan voice sa a, Pè Watson fè yon seri de denonsyasyon grav. Genyen pè ke li fè konnen ki konn abitye kouche fi fidèl nan presbitè a. Fon ti tan, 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 tande koze, fon ti tan, fon ti tan. Ou di Pè Watson fè yon deklarasyon sou yon gwoup kote l di ke gen de pè ki konn ap kouche fidèl nan presbitè a, donk nan legliz katolik Senmak, se sa? Plis, pou n plis presize, se pa gen de pè, li mansyone ke se pa li menm ki lakòz ke Pè Ralph t al kouche fi nan presbitè Senmak la. Oh, li lonje dwèt sou Pè Ralph. Pè Ralph. E li lonje dwèt tou sou yon lòt pè ke l fè konnen ke monseyè a konnen trè byen ke pè sa a li menm se pedofil. Sa w di m la a? Wi. E li di ke pè a rele l. Lè w di pedofil, se moun k ap fè bagay a timoun, wi. Bon, e. Èske l nonmen non, èske l nonmen non e pè ki pedofil la? Li nonmen non l, se non an ki echape m, men otomatikman m fini, m ap transfere mesaj la pou ou. Voye l mwen, gade koze, gade koze, voye l mwen, voye l mwen, voye l mwen. E se yon vwa ke w dwe jwe nan Maten Deba paske l gen anpil koze ladan l. Ou gen li, voye l mwen, voye l mwen, paske li enpòtan, paske la n ap pale de dosye. Wi, m ap voye l pou ou, otomatikman m fin pale avèk ou, m ap voye l pou ou. Pandan w ap pale la, voye l mwen, pou peyi a ka tande. Wi, bon, pandan w ap pale a, ban mwen mete mwen, pou m ka voye l. E paralèlman ankò, Pè Watson kontinye pou l di, e nan menm voice sa a, ke Monseyè Yves Marie Péan rele l nan telefòn. Li di, Monseyè di l, tekstyèlman, sa l di, e li fè konnen ke Monseyè di l, Pè Watson, ou se yon moun ke m te gen anpil apresyasyon pou ou, men m regrèt apresyasyon sa yo ke mwen menm m te genyen pou ou. Gen anpil moun Senmak ki rele m, gen anpil pè Senmak ki rele m, Yo fè m konnen ke sa k ap fèt Senmak yo, se ou menm ki dèyè yo. E Pè Watson li menm pa bò kote pa l fè konnen ke li deja mete fanmi l okouran de menas ke Monseyè fè l. Li deja mete avoka l okouran de menas ke Monseyè Yves Marie Péan fè l. E li di tou, se kounye a batay la pral kare, paske batay la pral fini, paske yo endekse l, e li menm li gen de prèv a konviksyon, li pral avanse nan vòy sa a ke li te fè konnen depi yo endekse l, batay la ap fini. E batay la pral fini, paske yo endekse l nan batay la. W ap pale de kiyès? W ap pale de kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa? Ki pè? N ap pale de pè Watson Louis ki se direktè kolèj Notre Dame, direktè kolèj presbiteral pa bò isit nan vil Senmak e ki se kire tou nan pawas Imakile ki twouve l nan Floranso, toujou nan vil Senmak. E l fè konnen ke yo endekse l nan batay la, ebyen l gen plis konviksyon li pral avanse e batay la sanse sou wout pou fini, daprè sa l di toujou nan vòys sa. Trè byen, trè byen. Enben, dakò, pa gen pwoblèm. Nou pral eseye tande, donk, voice, an lòt nòt vokal pè Watson Louis, ok, nan Maten Deba. Mèsi anpil. Wi, e avan Louko, fòk mwen di w ke jodi a menm, nan moman ke n ap pale la a, nou nan lise Bisantenè, e CEP a li menm, li lanse de fason ofisyèl enskripsyon pou elektè yo, yo menm yo kapab vin enskri pou yo kapab jwenn yo sou lis elektoral la, kote ke genyen vis delege Perès Casséus, delege depatmantal Latibonit lan, reprezantan CEP a, e direktè, prezidan bek la e prezidan bed la tou yo menm ki prezan jodi a nan rankont sa a e genyen plizyè aktè politik nan moman ke n ap pale la a e Louko Désir se sa ki genyen nan lise Bisantnè Senmak. Trè byen. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Bon, e rete la, rete la, paske sa se yon dosye n ap trete isi a nan emisyon Maten Deba.